e lè ki pase pou w respire pou kò w, yo p ap kenbe w nan lopital lan, yo p ap mete w nan ICU. So, piske yo pa kenbe w, se fanmi w pral jwenn, fanmi w pral kontamine. Fanmi w, lave men nou anpil, mezanmi. Lave men nou, pran anpil prekosyon. Mwen, m pran anpil prekosyon. Men m gen 4 a 5 moun ki antre lakay mwen pa jou. M gen 2 moun k ap travay, 2, m gen yon fam de menaj ansanm avèk mari li ki vini. Mwen genyen 2 lòt moun ki travay nan shop la ki rantre lakay mwen chak jou. Malgre ke mwen pa sòti, malgre ke mwen pa anyen, mwen fè yo kouvri pye yo anvan yo antre nan kay la, lave men yo, mete mask. Men se yon bagay ou ka pran dan lè, ou ka pran nenpòt ki jan, nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason. So be careful everybody, pran anpil prekosyon. Pran prekosyon avèk pitit nou, pran prekosyon, pa dòmi a timoun yo, pa bo yo, pa met bouch nou nan bouch yo. Pran anpil prekosyon, m santi m fèb anpil, m prale. M pa t vle kenbe sa yon sekrè pou nou, paske anpil moun di Ayisyen pa ka pran maladi sa. Pa di se maladi a m gen, m pa konn sa m genyen, m pa konn sa l ye. But, be careful, pran anpil prekosyon. Ou menm k ap vwayaje, ou menm ki pral lòt kote, pran anpil prekosyon. Paske bagay 7 jou sa, e kòmsi yo pran zam yo met nan tèt mwen, yo ban m 7.